vin fè la? M pa konnen se sa. Jodi a la kèlkeswa fanm ki pase la, n ap wè tout nèt. M pa konn fè jan de bagay sa yo. Sa rele siveyan. Si n t ap gade sa k t ap fèt la, nou t ap rele jòf. Li t ap rele jòf. Mwen pa abitye avèk bagay sa yo. Kèlkeswa fanm ki pase, kèlkeswa fanm ki pase. Mwen veye tout. Sa pa madan vwazen an? Yes. Oh! A ki nèg li ye la? M pa konnen misye. Misye sanble avèk yon Golyat. Genlè l sot byen frape l. Ou pa wè kòman kè l kontan? Ou wè la? Nou wè madan vwazen, talè nou ka wè madan pastè a. N ap fawouche pastè a. Ayiti gen plezi anpil wi, n ap gade, n ap gade tout sa k ap pase la, n ap gade. Gen anpil plezi Ayiti. Gade, gade. Sa pa madanm mwen? Madanm ou menm wi li ye. Sa w fè nan otèl sa la, hein? Sa w vin fè la? M pa konprann mesye sa. Sa w sot fè la? Ou pa wè se avoka k ap ede nou rekipere tè a? Kounya l bliye tè a, se pou de bon li rekipere. Letènèl, pa manje byen, Letènèl. Jan m fè moun yo, Letènèl.